guys, welcome back to my channel. Se Stephanie. Si se premye fwa w ap gad videyo m, m ap di w welcome, m ap di w byenveni sou chanèl lan e m ap tou di w pa bliye subscribe avèk chèn nan oubyen abòne e lè w fin abòne, tanpri pataje videyo yo, share videyo yo, ok? Voye yo sou chèn nan vin abòne, vin subscribe pou yo kapab toujou jwenn bèl videyo m poste pou nou chak semèn, ok? Pa bliye abòne, klike ti klòch la pou w kapab toujou jwenn notifikasyon lè m poste yon bèl videyo. Epi ankò, share videyo yo. Share laj la, timoun. Share li, share. Ok. Videyo jodi a se yon videyo kote ke, guys, lately, m ap pede jwenn yon bann kesyon nan Instagram. So, si nou poze m yon kesyon, depi m ka reponn li, m ap fè tou sa m kapab pou m reponn. Pafwa, menm si nou wè m wè l, m poko reponn pou m di wi ou non, konnen ke m li mesaj yo, mwen wè mesaj yo e mwen apresye sa. So, m ap toujou kapab, you know, reponn yon kesyon pa yon videyo pito. Si yon grenn moun poze m li m reponn, you know, ou menm sèlman k ap konnen enfòmasyon an. But lè m reponn nan yon videyo, gen plis chans pou plizyè moun wè enfòmasyon an, yo tande l, epi lè fini pou yo kapab fè sa yo gen pou yo fè a. So, videyo jodi a se how to get into nursing school. Kijan pou rantre nan lekòl enfimyè. Kijan ou kapab kòmanse lekòl enfimyè. Kisa pou fè pou rantre nan lekòl enfimyè. So, gen plizyè bagay ke ou kapab fè pou rantre nan lekòl enfimyè. Sa m pral pataje ansanm avèk nou jodi a, se sa k jeneral yo, ok? Premye bagay ke ou bezwen pou rantre nan lekòl enfimyè Ozetazini, se yon diplòm, yon high school diploma, oubyen yon GED, oubyen papye reto filo ou te genyen an Ayiti a, ou konvèti l, ou voye l bay ajans ke w ap voye l la, epi lè fini yo make sure ke li bon, epi lè fini yo konvèti l nan sa y ap konvèti l la, epi pou yo di wi moun sa a, li kalifye pou l kòmanse inivèsite. Se menm bagay la li. Kit ou te gen l nan peyi w, kit ou te genyen l isit, kit ou te pran l apre high school, oubyen kit ou te vin nan peyi a granmoun epi ou pran yon pwogram high school diploma, se menm bagay la. So, se sa w ap bezwen, premye bagay ke w ap bezwen pou antre nan lekòl enfimyè. Dezyèm bagay ke w ap bezwen pou antre nan lekòl enfimyè isit, se w ap bezwen pou pran yon tès pou rantre nan lekòl la avan. Lè w fin rantre nan lekòl community college la ou prale an, sa pa vle di ou nan nursing program moun yo. Non. Ou mèt wè Valencia College, Miami Dade College, Broward College, whatever jan yo rele a. Ou mèt wè yo di w nursing program yo a 2 zan, li l byen. Wi, li 2 zan. Men y ap pale w de pwogram nan menm. Manman penba, se li de li y ap pale w. Yo p ap pale w de tout prerequisite ou pral pran yo, yo p ap pale w de tout klas anglè, anatomi, biyoloji, microbiology, yo p ap pale w de sa yo. Lè yo di w 2 zan an, fò w konprann. Paske si se nan community college w ale, w ap pran anpil prerequisites. Sa depan de nivo w tou. Men si w prale nan yon lekòl ki for profit, yon lekòl ki, li se yon kolèj tou, men li pa, se yon moun ki genyen l, li pa pou leta, yo p ap fè w pran anpil prerequisite. Men le plus souvent, lekòl sa yo pi chè. So, chak lekòl genyen up and down pa yo. Sa depan de ou, sa k pi bon pou ou a, e li w ap fè. So, lòt bagay ke w ap bezwen pou antre nan lekòl nursing isit, se yon tès, yon egzamen. M te fè yon videyo de sa deja, so m ap poste l nan deskripsyon, nou kapab tcheke l. Se yon egzamen, usually yo rele yo nursing entrance test, oubyen yo rele, you know, yo chak gen non pa yo. But se toujou egzamen pou antre a, a la rantre, anvan w kòmanse pwogram nan, se li menm ke w ap bezwen pou rantre. Li kapab TEAS, li kapab HESI, li kapab Kaplan, li kapab NLN, li kapab whatever sa lekòl la chwazi pou l ba ou a. Sa yo se 3 bagay ke mwen konnen, mwen familiar avèk yo, m konnen, you know, basic, ke w ap bezwen pou rantre nan lekòl nursing isi. Pou mwen menm, yon lòt bagay w ap bezwen pou antre nan nursing school, sa anpil moun pa janm pale de li, se w ap bezwen ti sante. Oh, oh, manmi ap fè videyo, ap fè bwi, bebe. M pa vle titit la fè bri nan videyo m nan. Yeah. Yeah. So, w ap bezwen sante mantal ou. W ap bezwen prepare w mantalman. Ok? Prepare w mantalman li yon lòt dimansyon. Ou kapab gen kòb. Ou kapab prepare finansyèman. Ou kapab save anvan w kòmanse lekòl nursing. But, si w pa prepare mantalman, nursing nan ka frape w atè, cheri. Menm si l ta frape w atè, so what? Li frape w atè, leve. Get up, siye kò, rekòmanse a zewo. So, w ap bezwen mantalman fò w la, fò w as la. Paske w ap bezwen sipò lakay ou, w ap bezwen sipò tèt ou. Gen pafwa ou konn leve, ou konn sot lekòl ou tèlman fatige, ou fin pran tout sa w fin pran yo, lè w rive lakay ou pa santi se yon liv ou ka al ouvri. E fò w ouvri liv la, paske nan 2 jou, w ap gen yon tès, e ou gen 5 chapit pou etidye pou tès la. 5, 10, sa depan. W ap bezwen sante mantal ou, w ap bezwen lapè. So, se sa ke mwen te pote pou nou jodi a. Anvan w kòmanse lekòl nursing, w ap bezwen high school diploma, w ap bezwen pou pran tès pou antre nan lekòl nursing nan, w ap bezwen prepare finansyèman, epi w ap bezwen pou prepare mantalman. Paske sante mantal la, li enpòtan. Tout bagay sa yo enpòtan. So, good luck, bòn chans nan jounen nursing school ou. So, let me know, fè m konnen nan seksyon kòmantè la, kijan w ap prepare pou antre nan lekòl nursing. Ide ansanm. So, thank you, mèsi paske w pran tan w pou gade videyo a. E m ap di w, pa bliye subscribe, abòne. Epi lè fini, lè w fin abòne, klike ti klòch la. Lè w fin klike ti klòch la, share live la, ok? Share live la.